Pa bliye like videyo a, e si w fèk dekouvri chanèl la, pa ezite abòne epi peze ti klòch notifikasyon an, apre mete l sou tout oubyen all pou pa rate okenn videyo ke n ap gen pou n poste. Salut, mwen swete nou anfòm. Pa t gen okenn moun te kapab chwazi nan ki lye pou yo te pran nesans, oubyen ak kiyès pou yo ta sanble. Men gen anpil moun nan mond lan ki vrèman bèl epi ki gen yon kò pafè. On dirè ke se moun sa yo ki genyen nan lotri jenetik la. Men mwen konnen ke tout moun bèl nan fason pa yo e nou sipoze aprann renmen tèt nou nenpòt jan nou ye. Je suis trop belle, ça m'émeut. Ebyen, enstale n konfòtableman paske nan videyo jodi a nou pral dekouvri 6 moun ki gen yon aparans ki vrèman siprenan e ap viv menm jan avèk tout moun e moun sa yo pa pè leve okenn defi e mwen asire n ke y ap vrèman etone n. Lè yon moun wè fi sa pou la premyè fwa, ou kapab di ke li se yon moun ki vrèman aje e li gen dwa genyen ant 50 an oubyen 60 an. Ebyen, detwonpe w, paske fi sa se yon moun ki jèn toujou. Fi sa rele Sarah epi li gen sèlman 29 an. Sa k fè li parèt vyèy la, se paske li gen yon maladi ki anpeche kò l pwodui kolajèn. E lè kò yon moun manke sibstans sa, sa koz ke po moun nan vin vrèman plise. Ebyen, pou moun ki pa t konnen yo, se kolajèn nan ki rann po nou elastik. E pou kounya, nou kapab wè kòman medam yo chwazi depanse anpil kòb pou yo kapab lite kont vyeyès. Tandiske, Sarah di ke aparans li genyen an pa deranje l, e li pa gen anyen pou l kache. E akoz maladi Sarah, pou kounya li se yon mannkèn ki vrèman popilè nan mond lan. E Sarah gen anpil moun k ap swiv li sou Instagram e li chwazi ankouraje tout pou yo aprann asepte tèt yo nenpòt jan yo ye. Nimewo 2, Azaya Acosta. Azaya se yon timoun ki fèt san machwè e pou kounya li gen yon plas nan endistri mizikal la. Li fèt jou ki te 31 oktòb 1999 la san machwè e san vwa oksijenasyon. Sa vle di ke Azaya pa kapab pale. E se yon tib ki pèmèt Azaya respire. Li gen yon anomali konjenital ki asosye avèk yon etewotazi. E lè l te fèt, doktè yo te di ke li p ap viv, men gras Bondye, li pa t mouri. E apre sa, doktè yo te di ke l p ap mache, men yon lòt fwa ankò, Azaya te arive pwouve doktè yo lekontrè. Men, medsen yo te gen rezon sou yon pwen, paske yo te di ke li p ap kapab pale. Men Azaya te arive etone anpil moun lè l te di yo ke li vle vin yon chantè. Kounya, mwen gentan konnen n ap di kisa reprezantan Rechèch Enfo a ap di moun la. Ebyen, ret tande. Yon lòt fwa ankò, endikap li a pa t yon obstak pou li. Paske, depi lè l te timoun, li te gentan kòmanse ap devlope talan atistik li a. Paske li te konn pase prèske tout tan l ap ekri anpil bèl powèm avèk anpil bèl pawòl pou mizik. E li di ke se sèl fason li te genyen pou l te kapab bliye tout pwoblèm li yo. Men sa li te ekri yo te vrèman atire yon atis ki rele Trap House oubyen Tayky Patterson. Epi, se misye ki te chwazi prete Azaya vwa l. E se li ki te rape sou pawòl Azaya yo, e yo te menm arive monte sur scène paske yo te òganize yon gran spektak. Sa se yon lòt ka ki pwouve nou ke pa gen anyen ki enposib. Nimewo 3, Jyoti. Si w se yon gran fan seri televize yo, ou gen dwa wè fi sa deja. Mais oui! Jyoti se yon fi ki vrèman popilè nan mond lan, ki fèt ann End, jou ki te 16 desanm 1993 la, nan yon vil ki rele Nagpur. E akoz tay li genyen an, li te arive antre nan liv Guinness Rekò la kòm fanm ki pi piti nan mond lan. Maladi li soufri a rele dakondoplazi, ki se yon maladi ki anpeche ke zo yon moun devlope nòmalman. E malgre tay li a, sa pa anpeche l viv nòmal, e tout moun renmen wè l, e yo toujou prè pou ede l. Li se yon moun ki toujou souriyant, e li vrèman renmen fè foto, menm si li an piblik oubyen pou kò l. Kòm nou sot dekouvri fanm ki pi piti nan mond lan, ebyen kounya ann wè gason ki pi wo nan mond lan. Nimewo 4, Sultan Kosen. Li fèt jou ki te 10 desanm 1982 a nan peyi Latirki, nan yon vil ki rele Mardin. E akoz de tay li ki evalye a 2 mèt 51, li te arive antre nan liv Guinness Rekò la kòm gason ki pi wo nan mond lan. E sa k pi etonan, se paske tout pati nan kò mesye sa vrèman long. E sa k fè li wo konsa, se paske li gen yon timè ki te arive afekte ipofiz li. Wotè mesye sa te vrèman ba l anpil pwoblèm, paske li te menm arive abandone etid li pou l te kapab vin yon agrikiltè. E de jou an jou, li te vin vrèman difisil pou Sultan jwenn rad ki bon pou li. E tout sa pou l mete nan pye l dwe se nimewo 56. E li pa menm kapab antre nan yon taksi. E malgre tay li genyen an, li te toujou kontinye ap grandi. Men Sultan te arive sibi yon operasyon chirijikal kote doktè yo te arive retire timè la pou li. E pou kounya, l ap viv nòmal, e li te menm arive marye avèk yon fi, e pou kounya, de moun sa yo ap viv ansanm. Ou ka mal pou kwè ke moun w ap gade la gen 20 tan, men akoz yon sendwòm ki vrèman ra, jèn fi sa te arive parèt tankou yon timoun ki pa t vle grandi. E sendwòm ki koz li konsa rele Hallermann-Streiff. E akoz de maladi li a, chak jou li toujou sou siveyans doktè. E malgre aparans Michelle genyen an, li di ke li vle vin yon pedyat. E li di ke li pa t janm gen mennaj e li ta byen renmen gen youn pou kounya. E sa k pi etonan, li presize ki jan de nèg li vle. Li di fòk nèg la gen anpil cheve e fòk nèg la gen klas. E li di nenpòt wotè nèg la ye li vle l, men fòk nèg sa renmen l. Nimewo 6, Lalit Patidar. Anpil moun di ke ti gason sa se yon lougawou. Si w se fanatik kreyati mitik yo, ou kapab vrèman kontan dekouvri istwa ti gason sa. Ebyen, Lalit Patidar fèt avèk yon sendwòm ki rele syndrome du loup-garou, ki se yon maladi ki koz anpil pwal pouse byen rapid sou yon moun. E lè konsa, se kote ki pa reprezantab yo chwazi pouse. E laplipa nan pwal ki nan vizaj li yo mezire 5 santimèt. E pwal sa yo pa anpeche l ale lekòl, paske nan monn n ap viv pou kounya, anpil moun kòmanse asepte anpil èt imen avèk tout defo yo. E kamarad de klas li yo te oblije abitye avèk li pou yo pa t entimide l. Paske, Lalit deja gen anpil pwoblèm pou l jere. Tankou, pwal li yo konn anpeche l respire byen e yo konn menm koz li pa wè byen. Men malgre maladi li a enkirab, gen yon tretman ki kapab ede l amelyore aparans li. Men Lalit di ke li vrèman santi l alèz paske se konsa li fèt. Ebyen, m ap tann avi pa nou nan espas kòmantè a. Epi, pa bliye like videyo a, e si w fenk dekouvri chanèl la, pa ezite abòne, apre peze ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout oubyen all pou pa rate okenn videyo ke n ap gen pou n poste. N ap re wè ankò sou menm chanèl sa ki se Recherche Info pou yon lòt videyo. Babay, a la pwochèn!